Tout fwa nou wè Doktè Pipirit moute nan Facebook, m toujou ap fè blag sou yon moun. Aswè a foto sa n ap gade a, sa se youn nan komedyen ayisyen mwen apresye anpil. Junior Succès, oubyen jan yo rele non l lan, m pa fout papa l ni manman l. Men Junior se yon nèg ki k fè m ri. Pou yon nèg fè m ri, fò w bon anpil. Mwen salye ti mesye sa yo k ap fè bon ba travay nan kominote a, k ap fè moun ri. Se pa lè Mwen salye ti mesye sa yo k ap fè bon ba travay nan kominote a, k ap fè moun ri. Se pa lè moun nan mouri mezanmi pou nou di l. Mwen chwazi Junior pou ane 2017 la pou m di se youn nan komedyen ayisyen ki fè nou ri pi plis. Junior pou ane 2017 la pou m di se youn nan komedyen ayisyen ki fè nou ri pi plis. Si w dakò a sa Dòk Pipirit di a, pataje videyo sa a. Fè Junior konnen Dòk Pipirit apresye tout travay li fè pou kominote a. Nou menm Ayisyen nou fout engra. Se lè moun mouri, se lè sa nou deside pou nou onore moun nan. Bann lavoum pou nou, eskize m pa dwe joure nou, e pa lavoum. Bann patat si pou nou, pa tann se yon lè yon moun mouri pou nou onore l. Junior, mwen onore w pou best, ou pi bon komedyen nan 2017 la. Nan 2018 la pot bon bagay pou nou. Paske soup joumou sa m rès sou tèt ou a, Bondye tande m ap manje l demen si Dye ve. Ou mèt fèmen kamera a. Fèmen kamera a paske m ka pou best, ou pi bon komedyen nan 2017 la. Nan 2018 la pot bon bagay pou nou. Paske soup joumou sa m rès sou tèt ou a, Bondye tande m ap manje l demen si Dye ve. Ou mèt fèmen kamera a. Fèmen kamera. M ta renmen konnen kilè yon Ayisyen ap kapab remèsye yon Ayisyen parèy li san ke se pa moso manje ou lajan k ap fè Ayisyen sa depale. Bon, Dòk Pipi, eskize m, Dòk Pipirit, ou si ou te vle remèsye Junior? Ou dimwens bagay yo wè sou tèt li l sot achte pou l al fè soup joumou an ki fè w ap depale? Ou annik wè bagay yo, tèt ou pati, ou pa ka pran san w pou pale, ou menm arive di bon ba travay. Bon, kote w jwenn mo sa? Nan ki diksyonè? Nan diksyonè Dòk Pipi? An an! Apa Dòk Pipirit se yon visye l te ye? Bon, pou jan m wè w pale Rutshelle mal sou Facebook, si w ta wè l avèk yon plat diri nan men l, w ap rele l manchèchèl? Hein? C'est quoi ça? A monchè, li gentan eksite nan videyo a, l anvi bat kameramann li. Bon, kòm mwen di nan videyo a, pou yon nèg fè w ri, fòk li fò anpil, e pa vre. Fòk nèg la gen manje nan men l pou di. Depi nèg la gen manje w ap ri. Si w ka fè videyo sa konsa. Bon, kòm e pipirit ou ye. Pou w vole, w al chèche mayi, pitimi, pou met nan lestomak ou, m poko janm wè pipirit ap bwè soup. Monchè, si w gen kouraj ou fè videyo sa konsa vre, pou ane 2017 la, men mwen medaye w kòm komedyen ayisyen ki te pi visye. Estomak chiko pa fè enteresan.